Salut tout le monde, kòman nou ye? Alò, se yon plezi pou m avèk nou, se June Marc, bon bagay toutan. Alò, m toujou di sa, bon bagay toutan. E gen yon bagay m ap di nou jodi a, tout bani yo pa fèt konsa. M ap di nou sa, si n ta mete kamera a isit la, tout bani yo kounye a, yo mande sa. Paske lè w fè yon banyo li pa genyen, m pa konnen si kamera a jwenn wè l byen. Lè w fè yon banyo konsa li pa genyen, li pa genyen espas sa a. Ok. Lè l pa gen espas sa pou mete bagay, li vin yon ti kal fòkè. But, sa m kapab eksplike nou, tankou bagay sa yo, yo fèt avèk plan. Tankou wè m gen plan yo la, nan menm tout bagay nèt. Tout bagay nèt. Alò sa, si m ta rive kamera sou sa, alò sa, sa se pis m ap poze la kounya. Sa se sa m ap poze la kounya. Alò, e, anpil bagay, anpil bagay, so sa gen yon fason yon desen diferan, sa gen yon lòt fason diferan, bagay sa yo. E si m ta di nou, si m ta di nou sa, ke tout sa nou wè m ap fè la yo, se pa yon, m ap di sa tout menm, tout moun. So, mwen travay, mwen fè yon pakèt, si m ta fè yon ti vini isit la, e, ou mèt vini wi. Alò, fò m oblije, m oblije fè l, m oblije fè l, m oblije fè l. E, alò, pati sa yo, pati sa yo anlè a, mwen deja reyisi pati sa. E sèlman, la sèl choz, sa ki rete m ap fè, m ap travay pou banyo yo kounya. E nou gen yon konstriksyon nou pral fè nan tèren sa la, sa deja trase, men zèb la monte, nou pral kòman replase. La deja netwaye pou nou fè yon pati. Alò, kay sa, alò, fò nou si n ta fè yon ti avanse. Kay sa ki deja vèt la, e toujou menm konpayi a ki fè kay sa lòt bò a. Alò, w ap toujou wè l byen. E, alò, men sa m vle di, mwen vle di ke tout sa mwen m ap fè, tout gwo travay mwen reyalize, se Bondye nan syèl la k montre m. Ou konprann? E Bondye ban m. Alò, kòm lòm kwè nan papye, kòm lòm kwè nan papye, se sa k fè m te oblije ale lekòl jis pou m kapab gen yon papye nan men m. Men m pa al aprann lekòl, m al ansenye lekòl avèk konesans mwen genyen. Men tout konesans mwen genyen yo soti nan Bondye nan syèl la. Ok, mwen te di, Seyè, si w ka, moun ki te premye ap fè konstriksyon, moun ki te premye ap poze seramik lan, ki kote l te jwenn konesans lan? Epi, m di, men Senyè, se ou ki te montre moun sa, enben Bondye, m pa oblije al achte figi moun pou yo ban m yon konesans ke ou menm ou bay. But mwen sipo, dèske m se pitit ou, ou ka ansenye m. E sa k fè Bondye te montre m poze seramik. E sa k fè m toujou jèn jan, bagay sa yo m toujou fre. Paske pa gen nèg ki montre m poze seramik. Se Bondye nan syèl la k montre m tout bagay. Tout sa m fè nan konstriksyon. M ka di konsa frè m yo montre m poze blòk, fè panèt, lòt bagay sa yo nan maestro. Aktyèlman la m ap etidye maestro konstriksyon. Pandan m ap etidye maestro konstriksyon, sa mwen al etidye maestro konstriksyon paske lòm kwè nan papye, men Bondye ban m anpil entèlijans pou sa yo. Men, Se yon nèg wè m ap byen pa, m ap byen fonksyone, bagay sa yo. Bondye nan syèl la, demen mwen lè m ap bay Bondye glwa. E mesye, m pa ban nou manti, gade, gade tèt mwen, gade pye m, gade pye m pou nou wè m ap travay, men Bondye fè m jènjan. Bondye fè m jènjan, Bondye fè m toujou, toujou anfòm. Antouka mesye, se te yon plezi. M ap kontinye travay pou m di nou ke bagay yo se konsa yo ye. E m konnen gen anpil nèg k ap di, oh non, gade kòman misye sesi, se lòt bò. Non, e pa bredjenn non. Mwen still santi m fyè paske Bondye fè m gras. Se yon bagay konsa. Mèsi anpil. Nou mèt koupe. Kameramann nou.